prezan nan manifestasyon o nivo. Nou kenbe sa nan men w. E sa vle di? Jodi a nou vin nan manifestasyon antanke Madam la, nou poko santi. Konsèy Jenès anndan Emèjans Patriyotik. Nou menm anndan Emèjans Patriyotik, Madam la, nou nou estime sa, desizyon ke mesye Ariel pran avèk tout akolit li yo, nou estime ke se yon vyòl. E lè ke 19 moun mele avèk Ariel Henry pran yon desizyon konsa, nou estime ke se yon krim imanitè. E Ariel Henry avèk tout akolit li yo dwe ale nan prizon. Lè n ap reflechi e lè n ap aprann de entèvansyon moun sa yo, militè sa yo, lè yo vin nan peyi a, an 1915, yo te bwote tout sa ke nou genyen e yo pa kite okenn souvni. An 94, yo vini, yo kraze fòs lame Dayiti ke nou genyen. E jodi a la, se yo menm ki pèmèt ke nou pa gen lame. E lè yo vini an 2004, nou wè kisa yo kite pou nou kòm souvni. Se kolera, moun ap mouri, yo vyole pitit fi nou, yo vyole pitit gason nou, yo kite yon pakèt timoun cheve siwo nan peyi a la, ap pase mizè anndan peyi a. E nou menm nou kondane zak sa. Ayiti pa konn fè zam. Kote nou jwenn zam sa yo an Ayiti? E se yo menm ki mete nou nan kondisyon difisil sa a. Epi pou nou kapab asepte sa. E nou di nou byen kontre, byen kalkile ke nou menm, nou pa pran nan kou sa. Jodi a m wè plis ke sèten moun ki deyò. Èske n panse jodi a la, jodi lendi 10 oktòb 2022 a, èske y ap pote yon solisyon pou chanjman peyi a? Sa pa moun, sa nou wè la, se pa anyen la. N ap mande sèlman yon konsyans patriyotik, kote ke pou tout pèp la mobilize tout kote, kèlkeswa moun ou ye a, depi w santi sa touche w, e depi w konnen dirèkteman sa moun sa yo fè, dega moun sa yo fè, e pou nou pran konsyans patriyotik la, pou n soti nan lari, pou nou di Ariel Henry retounen sou dosye sa avèk tout akolit li yo, e pa sèlman retounen, se mare pakèt ou, rantre anndan penitansye pou y al chèche w. Mèsi, non pa w? Non pa m se Innocent Fanio, sekretè jeneral Konsèy Jenès Emèjans Patriyotik.